Pa bliye m te di nou m ap vin avèk pati 3 kote Jean Pierre Bouaye te refè zile a rele Ayiti ankò a. Wi, wi. Ebyen, attachez vos ceintures, on va démarrer chérie. Fransè? Wi. Wè, wè, wè. Pa di m ou pa konnen fò like videyo anvan w kòmanse gade non, granpè. Ebyen granpè, apre Lafrans ak Espay te fin siyen yon dènye trete pou te mete lapè sou zile a, le 22 jiyè 1795 nan yon vil ki rele Bal an Swis. Men, nan trete de Bal sa, Lafrans te remèt Espay yon pakèt tè ke l te sezi pou li. Tankou, Katalon yo Baselòn, Baske, ak anpil lòt toujou. E Espay menm te gen pou l te remèt Lafrans tè tou, tankou, Bayòn ak kèk tè ke l te pran nan Pirene tou. E yon pati nan Ayiti tou ki se lès zile a. E trete de Bal sa tou te favorize Lafrans pou l te gen tout zile Ayiti a nan men l. E kote nou pral kòmanse antre nan vrè istwa a, touswit dè do trete de Bal sa a, lakoloni kòmanse ap souke kò yo, donk nou vle pran endepandans nou. San pèdi tan, nou batay, nou pran endepandans nou e nou pwoklame l touswit. Men fò n pa bliye, Jean Jacques Dessalines, Alexandre Pétion, Henri Christophe, se pati lwès zile a ki te anba men yo. Donk, lòt bò a te toujou gen fransè sou li tou. Chat 38, ou pa met kamera! Men, se te jeneral Louis Ferrand Jean ak François Marie Périchou ki t ap dirije l pou Lafrans. Donk, Dessalines antanke gason vanyan lè l wè sa, touswit li mete yon plan sou pye pou l ka dechouke fransè sou zile a. E apati de la, sa yo rele kanpay de Lès la pral fè aparisyon l. Ann avanse. Men malerezman, Dessalines pa t abouti ansanm avèk kanpay de Lès la. E si l te abouti ansanm avèk kanpay de Lès la, jounen jodi a pa t ap gen fwontyè ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Donk, zile a t ap toujou rete on sèl. Wè, wè, wè. Touswit, Dessalines mobilize lame l, li debake sou fransè yo lòt bò a an gran plan. E lè jeneral Ferrand wè Dessalines pull up sou li e l wè Dessalines pa sou rans, rapid li mande ranfò. Touswit, yon eskago fransè debake sou zile a ki te gen nan tèt yo Comte de Missiessy. Ah, bagay yo vin boule la pou Dessalines. E Dessalines menm ki wè bagay yo p ap dous pou li, li pa vle fè defèt konsa, donk li repliye. Pa kouri! Kanpe la! Pa kanpe! Pa kouri! Li retounen lakay li pou l al mete yon lòt plan an vigè. Ebyen, granpè yo pa mande m koze, le 28 jiyè 1805, O Kap Ayisyen, Dessalines sòti yon dekrè kote l mete peyi a an 6 divizyon militè, jis pou l moutre fransè yo ke tout zile a dwe sou kontwòl li. Koulye a si w pa t yon grapyay, ou t ap mande m kòman l te divize yo? Wi, wi. Ebyen, men kijan l te divize yo, cheri. Premye divizyon nò, dezyèm divizyon nò, premye divizyon lwès, dezyèm divizyon lwès, premye divizyon sid, dezyèm divizyon sid. Se nan dezyèm divizyon nò a nou te jwenn Puerto Plata, Monte Cristi, Sabana, La Vega. E se nan premye divizyon lwès la nou te jwenn Banica, San Juan, Santo Domingo e menm Higüey. E touswit apre yon ti tan, Espanyòl yo ouvè kout zam sou rebèl fransè ki pa t vle kite zile a. Donk, yo repran ti pati sa ankò. Men nou menm nan bò pa nou an, nou pa t tèlman fokis sou Espanyòl yo paske nou te konsantre nou rache tèt fransè yo ak gwo jeneral yo pou yo te ka ban nou zile a blanch. Rèd, rèd, rèd mèt la. Donk, sa te vin koz nou pa t tèlman gen tan pou nou te jere Sendomeng alafwa. Men kote nou pral pull up sou Sendomeng an gran ponyèt, se an 1822, kote Jean Pierre Boyer ak kèk lòt revolisyonè ki te lòt bò a pral met tèt yo ansanm pou yo vin fè zile a fon sèl. E se apati de dat sa tout èn ou wè Dominiken yo gen nan kè yo pou nou an pral kòmanse. Kisa w di m la? Paske yo pral pase 22 zan anba grif nou, donk nou t ap okipe yo. E se apati de menm dat sa tou zile a pral fè 22 zan rele Ayiti. E kote bagay la pral vin pi lèd la e ki pral soti an favè Dominiken yo, se paske Boyer vin ap mal jere zile a. Pral gen zen! Sa vin koz an 1844 Dominiken yo revòlte ki vin debouche sou endepandans ou wè y ap pale de li jodi a la. Men sa pa t rete konsa, pandan prezidan ap moute prezidan ap desann, te toujou gen tantativ k ap fèt pou nou repran zile a ankò. Tankou, Rivyè Era, Faustin Soulouque, tout nèg sa yo te toujou eseye pou yo repran zile a, men yo pa t abouti. E touswit an 1874, yo rebalanse dosye separe zile a ankò. Paske yo vin konstate se de peyi ki endepandan yo ye, donk fòk yo separe zile a. Men se te sou prezidan Domingue Michel pou Ayiti e Ignacio Gonzalez pou Repiblik Dominikèn. Men trete sa yo vin siyen an 1874 la, se menm jan avèk trete d'Aranjuez la yo te siyen an 1777 la, e ki te vin soti an favè Ayiti, kote nou te rekipere Tomond, Sèk a Kavajal, Tomasik. E malgre trete sa fin siyen, ou panse bagay la t ap kanpe la, grapyay? Wi. A, ebyen se koulye a ki vin gen konfli ant Repiblik Dominikèn ak Ayiti pou fwontyè sa a. Sa w di m la? Ebyen, an 1929, nan menm peryòd okipasyon amerikèn ann Ayiti a, vin gen yon lòt trete ki siyen pou afè fwontyè sa a ankò. Trete sa te siyen nan Pòtoprens ant Horacio Vázquez ki te prezidan Repiblik Dominikèn, e Louis Borno Pierre ki te prezidan Ayiti. Men fò n pa bliye, nan moman an se te ameriken ki te gen kontwòl Ayiti. Anndan trete sa, Repiblik Dominikèn te gen pou l te remèt Ayiti 8 pousan nan tè ki te nan men l yo. An total, li te gen pou l te remèt 4572 kilomèt kare. Kote nou te pran Encha ki vin Ench koulye a la, San Miguelo de la Atalaya ki vin Sen Michèl koulye a la, San Rafael de Angostura ki vin Sen Rafayèl koulye a, e Las Caobas ki vin Laskawobas. An fevriye 1936, te gen Sténio Vincent ki t ap dirije Ayiti e Rafael Trujillo ki t ap dirije Repiblik Dominikèn. Kote Sténio Vincent pral mande pou yo revize akò yo te genyen nan separasyon zile a ankò. Men kaka. E nan nouvo akò sa, Sendomeng pral gen pou l remèt Ayiti 3 pousan nan tè ki nan men l yo ankò, ki evalye a 1628 kilomèt kare. Kote Sendomeng remèt Ayiti Veradero, ki vin Beladè kounya, El Saltadero, ki vin Saltadè kounya. Ak yon pati nan Sèk a Lasous ki rele Lamyèl. E pou nou fè yon total ak tout tè Ayiti rekipere nan men Sendomeng yo, li vin ekivalan a 6200 kilomèt kare. Donk, an 1804, nou te genyen 21550 kilomèt kare, plis sa nou pran nan men Sendomeng nan, vin koz nou genyen 27750 kilomèt kare. Nou ka wè kòman bagay la te difisil pou nou pran sa nou gen la. Men jounen jodi a, ak bann vòlè sa yo ki kwè nan pòch yo sèlman ki pa kwè nan patri a, sa vin koz sa tou rete la. Donk, yo pa janm fè anyen ankò pou yo rekipere rès tè a. Vòlè wi! Men ou mèt make sa m pral di w la la, gen yon lè gen yon ti Desalin k ap kale nan mitan nou la, e ak pouvwa lajenès n ap leve kanpe pou nou ekri yon lòt istwa sou yo ankò pou nou repran ti bout tè a nan men yo. Vire! E Dominiken yo tèlman pa asire sou bout tè a, yo konnen a nenpòt kèl moman nou ka pran l nan men yo. Se pou rezon sa ki fè y ap prepare lame yo e yo toujou mal alèz lè yo wè yon pakèt Ayisyen nan peyi a. Yo mete nan tèt yo nou sou wout revolisyon. Ah, ou wè bagay sa? Ah, ou gen je, ou gen je. Kounye a ou menm ki fyè dèske w se Ayisyen e ou fin gade videyo sa, m pral wè kijan w pral leve moudwa w ale san w pa like videyo sa. Woy! Ah, ebyen like li, like li, like li.